Byenvini sou chanèl nou an. Nenpòt kote enfòmasyon an tonbe, nenpòt sa k ap pase, konnen nou pran l. N ap di w fè nou kado yon abòne epi like, kòmante. Èske w te konnen deja atis pa w la, atis ou renmen an, gen yon madanm ki prèske akouche? Ebyen, kijan l pral jere sa lè timoun sa fèt? Ebyen, nou pral fè w enjoy kijan atis lan t ap pale avèk pitit lan depi nan vant, ki t ap ba l kèk prensip. Alò, pitit lan, daprè sa n wè, li pa lwen pou l fèt, paske madanm atis lan gwo vant, vant lan vrèman gwo. Alò, nou konnen deja, atis yo, fòk yo jwe pou yo fè kòb. Rapid vit, nou pral fè w tande Kenny k ap pale avèk pitit li, san pitit lan poko menm sou tè a. L ap pale avè l depi lan vant, l ap ba l prensip. Atis lan te pòs madanm li tou ansent sou Instagram, li te fè konnen se pi gwo kado l ap resevwa depi lè l konnen l fèt, depi lè l ap viv. Ann tande Kenny k ap pale a pitit la. Kòm di w, bagay kòmsi bagay pou m ap sot jwe a 3 zè 4 è di maten epi pou jou klè a, m p ap ka pran bagay sa. So m ap tou di w sa depi kote w ye a, pou w fè yon jan pou dòmi anvan m antre. Epi tou bagay m tande timoun, lè timoun fèk fèt, yo ale kite paran yo dòmi an, m p ap pran sa nan men w. M ap tou di w sa, konprann pou pa vin fè bagay. Paske m ap pull up sou ou an bèt. Ok? So poze. Bay poze a depi nan vant. Lè w soti, soti byen kwayèt. Rete byen kwayèt, konprann? Se konsa bagay. Paske ou pa ta vle papa w pull up sou ou an bèt. Alright? Konnya al nan kòmantè a, di kiyès ou ta renmen Kenny fè, si s on tifi oubyen on ti gason. E si w ta renmen ankouraje travay la, ou ta renmen toujou konn sa k ap pase de atis yo, tout aktyalite yo sou chanèl nou an, ebyen n ap mande w silvouplè ale anba, klike like epi abòne, konsa n ap toujou ret konekte. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye.